Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Dènye videyo nou te pibliye a te pale de 5 bagay yon moun pa dwe fè aprè yon rapò seksyèl. Ebyen jodi a, videyo nou pote pou ou a se 5 bagay ou pa dwe fè avan yon rapò seksyèl. Pa bliye, si ou fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e n ap di w kite videyo a kontinye. Ret konekte, nou pral kòmanse. Lè w fin aprann, grenn bagay nou mande w an retou, se pataje videyo sa. N ap kòmanse. Pa raze. Si w gen yon anvi raze plim ou, pa fè l avan ou fè sèks la. Li t ap pi bon si w ta tann aprè sèks la ou ta fè li. Men avan an, pa fè sa. Paske lè ou raze, sa gen efè sou kouch siperyè po a, e po a vin sansib e frajil. Si w ap gade ak zye w konsa, ou p ap wè sa anyen. Men se tankou yon pòt ki ouvri avèk ki nenpòt viris, tankou papilloma virus. Epi ou ka al soufri de gwo gratèl avèk gwo bouton ki ka leve sou po vajen an. E sa fè li vrèman enpòtan pou w evite raze avan ou fè sèks. Pa manje manje fò tankou zonyon oubyen lay. Sa yo pral jwe sou sant vajen w. Yo te ka pral fè yon ti felasyon pou w la, epi sant vajen an di moun nan, Humm, tounen. Tèlman l gen sant fò. A wi, anpil nan nou pa t konn sa. Ebyen jodi a, met sa nan tèt ou, sa w manje, li jwe sou vajen w. Si w anvi koukoun ou gen yon bon sant, manje ti pòm, ti anana, avèk kèk lòt fwi. Pa manje twòp. Menm si w te aloufa jan w te ka aloufa, depi w konnen ou pral fè sèks, pa manje anpil. Epi tou, pa manje pandan w konnen ke ou pral demare nan kèk minit. Paske jan m te di a, gen manje w pral manje ki pral jwe sou vajen an. Si w pral fè sèks, ou manje yon diri blan sòs pwa ak lalo, l ap difisil pou w atenn ògasm ou. M a eksplike nou nan yon lòt videyo kisa ògasm lan ye. Se sa k fè, m ap ankouraje w kontwole sa w ap manje avan w al fè sèks la. E konnen tou ki kantite manje ou dwe manje avan w al nan rapò seksyèl. Paske manje w manje, li ka deranje w nòmalman pandan rapò a. Li ta konseye tou pou ta manje omwen inèdtan avan w al nan rapò a. Pa bwè kleren! Mesye, si se nan otèl n al ak be, e nou pase nan yon bar n al bwè yon ti byè, m ap konseye w pa kite l bwè ni Prestige, ni okenn bwason alkolize. Nou konnen byen ke ògasm yon fi li lwen. Ebyen lè l bwè bwason ki gen alkòl oubyen l bwè kleren an kri, ògasm lan vin ale pi lwen toujou. Medam, sispann bwè kleren tande avan bagay sa a. Si se pa sa, nou p ap jwi anyen. Kite m tou met sekrè mesye yo deyò, paske lestomak mwen glise. Cheri, nèg sa w pa t konn dire a, epi w wè jodi a l soti pou l demonte w lan, pran sant bouch li pou w wè. Si l pa gen sant kleren, l ap gen sant sirèt mant. Paske kleren an, li ka fè gason voye manchèt san gade dèyè. Guinness cheri, l'ami fidèle de mesye yo. Pa al pipi. Zanmi m, si w gentan pipi avan sèks, gen anpil chans pou w pa pipi aprè w fin fè sèks la. Ebyen zanmi m, m ap konseye w pa pipi avan w al fè sèks. Epi tou, pipi avan sèks la ka anpeche moun nan fè felasyon pou ou. Paske lè moun nan rive anba a, se ti gou pipi l ap pran. Se sa k fè, kite pipi an pou apre sèks. Mete 5 ti konsèy sa yo an aplikasyon. Epi, m ap di w met kapòt. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a, e nou swete ke videyo sa a te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, sante w se priyorite nou. Men n ap mande w yon grenn bagay ki se pataje videyo nou yo. Pataje videyo a. Se sèl bagay ou ka fè pou nou, se sèl fason ou ka ede nou, lè w pataje videyo nou yo, lè w fè plis moun antre nan fanmi sa a. Si w se fidèl abòne nou, n ap ankouraje w fè plis moun konnen, e si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w ta gen yon sijesyon oubyen yon konsèy, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. M ale! N ap wè nan yon lòt videyo.